Zandor tou resamman te antame yon batay kont pouvwa PHTK a, si byen ke misye se yonn nan moun ki frape fò. Misye fè de deklarasyon ki vrèman deranjan alega de pouvwa PHTK a. Misye fè tou de manifestasyon devan kèlke anbasad isit nan Pòtoprens. Misye toujou genyen de, kòmsi, misye toujou konpòte l yon jan, kòmsi biza anfas pouvwa sa. Men, tout moun konnen Matyas gen kèlke tan, li pa t oke. Paske misye pa t janm ka vin pran lari, te genyen manda ki te desène dèyè Mathias Dandor, komedyen, pou te arete misye. E tout moun konnen kijan sa te pase, se te yonn nan jou prezidan peyi an Jovenel Moïse ta pral depoze yon bouke de flè, tou sa, m kwè se te peryòd 12 janvye an. E pi Mathias, swa te t al retire flè a. Bon, se ke m kondane paske kanmenm Matyas, ou ka toujou met flè pa w, men ofèt, kite flè mesye a. Paske ou pa konn kot nèg la jwenn kòb pou l achte flè pa l. Èske w konprann? Antouka, Matyas te vin vrèman pa gen kote pou l fonksyone nan peyi ankò, paske kèlkeswa kote yo te jwenn li, yo t ap mare l. Yo t ap mare l. Kite m ban nou ti rale mennen vini an, pou nou konprann kijan misye manke mouri. Misye pran plizyè kout kouto. Ok, plizyè kout kouto. M gen foto yo, m gen videyo yo, men m pa, se pa dwa m pou m poste yo sou paj mwen paske m pa wè l t ap trè bèl pou m ta poste foto misye kouche sou kabann lopital avèk tout kout kouto sa yo sou li. Donk, Matyas te vin rive yon moman fòk li te aranje l pou l te fonksyone. Oubyen misye te kite peyi an, oubyen misye viv an kaval. Se yon nèg ki ta sipoze pa ka pran lari paske depi yo jwenn li, y ap arete l. E ou konnen, gen de jès depi w fè yo, yo konn rive nan jan de sitiyasyon sa yo. E nou kapab wè tou, gen de deklarasyon nan moman w ap pale avè nou lan ou fè nan radyo, menm sou paj Facebook mwen an la gen deklarasyon si m fè, m ka gade, m gade, m wè yo vin pran m. Paske nèg yo pa nan demokrasi avè nou ankò. Nèg yo nan pouvwa dur. Nèg yo nan pouvwa ki gon lèl di ladan l. Donk, men, w ap wè tou, nèg yo al eseye arete Louko, tout bagay, epi aprè nèg yo di se yon entèpelasyon. M ap fè de ti parantèz pou m rive nan kesyon Matyas ki manke mouri ak kout kouto yo pou nou. Donk, fò w moun trè pridan nan sa w ap di. Sof ke, e pa tout pridans, paske si yon nèg voye yon chet la, ou konprann? Kèlkeswa moun ou ye a, ou voye yon chet la, bon menm si pou m pale, m ap pale. E m t ap toujou renmen wè kòmsi ki pwosesis yon nèg pral antame pou vin di men kote m te fè yon enfraksyon, m dis, m te dat. Paske nèg yo konn bagay yo, nou konnen yo tou. Ok? Nèg yo konprann fransè, nou menm nou li e n konprann fransè. Ay, nèg yo petèt konn konprann, nèg yo tande, bon, ofèt, nèg yo tande fransè, nou menm nou li e n konprann. E n ka pale fransè. Sof ke, nou t ap wè ki jan, nan ki ti liy nèg yo t ap bat pou yo te pran nou. Brèf, donk Matyas te rive nan dènye moman nan vi l, bagay la konplike pou li. Vrèman konplike paske fòk Matyas te met tèt li deyò. Donk aprè 12 janvye, Matyas aranje l, Matyas kite peyi a. Matyas kite, aple m di aprè 12 janvye, aprè manda desène, tou sa, ou pa tande Matyas, bagay, Matyas kite peyi a. Matyas al refijye l nan Repiblik Dominikèn. Donk, lè l kanpe la a, nou wè l fè videyo, li this, li that. Donk misye ap avanse, misye ap eseye frape toujou. Paske se pa sèl misye ki deyò, gon pakèt moun nou pa menm konnen ki deyò, paske gen moun yo te bezwen mare nan peyi an deja, moun sa oblije kite peyi an. Bon, premye moun nou te konnen se te Dimitri Vorbe. Men se pa grav, paske si pouvwa a santi l menase, se nòmal, gen yon moun w ap nwi l, si w nwi l epi w pa gen rezon ankò, fò w peye sa w fè a. Matyas refijye nan Repiblik Dominikèn, Matyas ret la l ap frape. Bon, mwen menm m ka fè yon ti plezantri a Matyas, Matyas te menm vin pi gwosi toujou. Oke, misye la, misye ap frape, misye la, misye la, misye la. Lendi swa, Matyas ap fè yon ti mache, alò, an Repiblik Dominikèn, nan zòn kote l te ye an, epi, pou yon rezon, pou yon lòt ke nou pa konnen, E m pa vle pèsonn al politize sa m di a. Pèsonn pa al mete kote politik ladan l. E mwen menm, m ap di l egzakteman jan m wè l la. Paske mwen gen foto, jan m di nou an, kote misye sou kabann nan. Anpil kout kouto, anpil, vrèman anpil kout kouto, misye te nan oksijèn. Yo fenk retire misye nan oksijèn nan la a, men misye pa oke. Ok? Donk, misye pran plizyè, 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 plizyè kout kouto. Wè, misye gen youn nan men yo, sa, men sa a, m pa kwè men sa a pral jwenn bèl li ankò lè misye ta geri. Paske nan eseye goumen avèk asasen misye a, misye pare anpil kout kouto avèk men sa a. M pa, èske se men dwat ou men goch, fò m ta resezi m pou m wè èske foto a, ki jan misye kouche, m pa raple m ki men. Men misye pran plizyè kout kouto nan men sa a. Men kout kouto ki pi grav ke Mathias Dandor pran, se kout kouto misye pran la, nan zòn sa yo. Nan zòn sa yo, kout kouto sa a li grav anpil e se li menm ki mete misye, e misye te nan koma, ba, misye pa konn pèsonn, men kòm misye se on nèg ki de kòpilans fò, kòmsi misye on ti jan gwo nèg, sa vin fè ke misye reziste anba plizyè kout kouto. Men pandan m ap pale avè nou la a, misye kouche sou kabann lopital. Misye sijè a yon operasyon, yon operasyon ki vrèman, vrèman, vrèman pral konplike pou misye. Paske si misye pa opere, misye p ap ka viv avèk blesi sa a, avèk jan kouto a antre nan kò misye a. E si misye opere tou, li pral trè grav pou sante misye. Donk, se sa k vin pase la. Matyas, bagay la konplike. Men kounye a la, ah, sa k pase la? Men kounye a la, kisa k genyen? Misye kite peyi l, paske misye t ap goumen. M gen enfòmasyon toujou, wi. M gen enfòmasyon, m gen enfòmasyon toujou sou ka a. Men, mwen menm m pa vle fè fuit an avan, paske nou konnen m deja, nou konnen m etidye kominikasyon. Sètadi, bagay yo, yo gen ki di kwa, kòman e poukwa ladan yo. Se pa just prrr ou tonbe voye monte. Depi w fè l, ou ka nan vin di, kòmsi ou ka nan vin di I'm sorry, paske si m vin di w I'm sorry, enfòmasyon nou vin pa kredib. Men, kòm etan done, paj mwen an se yon paj kredib, e sitou se mwen ki dèyè l, pa gen lòt moun dèyè l, li kredib, gen enfòmasyon mwen oblije kite yo souzantandi, an atandan ke mwen ta ka tounen nan yon dezyèm live pou m di nou egzakteman rès bagay yo. Men non sèlman mwen gen videyo, m gen foto, epi m pale avèk gran frè misye, ki se Atougang, nou konn Atougang, yonn nan komedyen tou ki, anfèt, ki ap entèprete nan sketch yo, yon vòlè. Atougang. Donk m pale avèk Atougang, e m pa t deside fè live la pou m vin fè yon buzz, jan sèten moun ta ka konprann. M vin bay yon enfòmasyon. Avan m vin fè live la, m pale avèk Atougang, m di, èske ou twouve l nesesè pou m ta fè yon live pou mwen anonse piblik lan an jeneral ke Matyas an difikilte? Misye di, monchè, nèg la se yon komedyen li ye, se yon atis ke li ye. Mwen se frè misye, m se yon atis tou, m konn sa sa vle di. Donk nou menm nan fanmiy lan, nou potko vle antre nan lojik pou n al fè yon bagay konsa paske nou konnen si se nou menm, li ka gen konotasyon politik. Donk kòm etan done ou okouran, ou konn sa l ye, donk men sa l ye, men sa l ye, ou ka fè l. Donk m fè live la avèk otorizasyon Atougang ki se gran frè Matyas pou m vin di nou. Men, bagay la bokou pli grav. Donk gen plis enfòmasyon ke nou ta sipoze konnen. Men mwen menm kòm etan jounalis pwofesyonèl, mwen genyen yo nan men m, m gen dè prèv, men m vle dè prèv bokou pli tanjib e palpab pou m vin di nou de kwa il en est. Paske si m gon prèv, paske rrr m fè emosyon ladan l, m ka tounen pou m vin di sorry. M pa vle vin di sorry. Paske yo pa aprann, yo pa t aprann mwen sa lekòl la. Donk lè m te ka di jan Gadi an, yo te di m, depi ou bay yon enfòmasyon, se fini. Sa ka rive ou fè yon mistake, ou di sorry, men depi ou bay yon enfòmasyon, se fini, ou pa gen pou tounen sou li. Se sa k fè, gen enfòmasyon mwen oblije fè yon ti kenbe yo, an atandan ke m genyen yon 2 a 3 lòt sous ki pral ban m otorite medyatik pou m vin di nou vwasi vwala. E lè sa, nou pral konprann sètèn choz paske bagay yo yo konplike. Men pou le prezan moman, Mathias Dandor, komedyen ke tout moun konnen, ki te anfas, bon, ki stil anfas pouvwa Tèt Kale an, misye kouche nan yon lopital Santo Domingo, l ap pran swen, misye te nan oksijèn, yo fenk retire l la a, misye gen lòt tib bagay sou li, misye pran plizyè, plizyè, plizyè kout kouto nan men yon endividi ke yo poko idantifye jiskaprezan, lendi swa, e nan pare kout kouto, gen yon nan men misye t ap pare kout kouto yo ki vrèman, se yon nan men gen lè, si se pa t Bondye, li t ap pèdi men. Men, nan kout kouto ki pi grav, ki vrèman ta ka atenn lavi misye a, li pran l nan zòn, nan pati sa la. E m te di n sa talè an, se pa rapò avèk kòpilans misye ki yon ti jan, misye gwo nèg, misye fò, ki fè kouto a, ke yo pa jwenn misye tou kadav. Men pandan m ap pale avè nou la, eta sante misye aparaman stab, men pa kont, misye ta sipoze al opere, e operasyon sa a, se li menm ki un peu enkyetan pou fanmi Matyas e pou lavi Matyas, e pou tout fanatik Matyas, paske kanmenm, se pral yon operasyon ki pa twò easy, paske misye un peu bay anpil san, e misye pa vrèman konn moun, men pandan m ap di misye pa vrèman konn moun nan, misye te fè yon ti pale, misye te fè yon ti pale lè misye te resezi li, misye fè yon ti pale avèk de twa moun nan fanmi l, misye di moun yo, men se yon nèg ki aparaman sanble trè kouraje, misye di moun yo, poze, tempo, relax, men sa bagay la ye, men sa bagay la ye, men kòm misye pa t ka pale twòp, pa bliye misye pran kout kouto ki pi frajil lan nan zòn sa, m pa konn non sa nan kò a, m pa vrèman konnen l, paske l gon non teknik. Ok, donk misye pran kout kouto a nan zòn sa, epi yo te di misye fè yon ti pa pale. Jan m di nou an, gen anpil foto, e nan tout foto yo, zye misye pa janm ouvri. Misye pa mouri non, m pa di Matyas mouri non, misye pa mouri non, misye la. Zye misye pa janm ouvri, e misye poko ka manje. Tou sa. An 45 segond, ban m di nou, ki sa k koz misye deyò k fè malè sa rive l? On kesyon de kèt menn. Sa vle di yon moun anndan peyi ou pa ka viv, oblije pran azil. Se vrè ke Matyas fè anpil, anpil eksè nan sa l ap di yo, men misye pa gen tò. Misye ap di laverite, misye ap goumen pou yon pèp. Donk, kòm misye te fè yon ti eksè nan jete flè a jou 12 janvye an, yo soti pou mare misye, misye oblije kite peyi an. Donk, nan kite peyi an, gad nan kisa l tonbe. Plizyè kout kouto, plizyè, nèg la t ap tiye Matyas, nou pa konn jiskaprezan nou pa konn pou ki rezon. Men m di nou pou yon lòt fwa ankò, pa eseye politize l paske se poko koulè sa l gen. E si se yon ak, yon zak brigandaj, se yon zak politik yo fè sou misye, m ap gen pou m tounen. Depi nou wè m ekri Matyas sèlman nan live mwen, m ap gen pou m tounen pou m vin di nou sa li ye. Men annatandan, mwen gen envestigasyon ke m ap mennen. E mwen a de dwa de bòn enfòmasyon yo. Gen envestigasyon ke m ap mennen pou m konnen, e paske kote m ye a, m pa vrèman ka fè yon ankèt sur le terrain, paske mwen Ayiti, se Sendomeng, men m gen envestigasyon ke m ap mennen pou m prèske jwenn vrè, vrè, vrè koz lan, e si sa k ap vin jwenn mwen an, se sa ke l ye, mesye, franchman, man, pa gen kote pou moun, pa gen kote pou moun kache, man. E m ap ban nou garanti, depi m fin konfime se vre, m ap di nou egzakteman sa l ye, ke nèg yo tiye m tou. Ou konprann, m ap di nou sa l ye. E m ap di nou kote l soti, m ap di ki moun ki voye fè l. M ap di pou ki rezon, m ap di konbyen kòb yo bay, m ap di ki machin moun nan te moute. M ap di pa ki, anfèt, mezon transfè kòb lan fèt. E m ap di nou non Dominiken ki nan bagay la, avèk Dominikèn nan. M ap di nou non Ayisyen. Kite m just fin pran. Alò, antretan fò m tou di nou ke gen de enfòmasyon ou genyen tou ou gen dwa pa ka di l. Sa ka rive gen de enfòmasyon ou genyen ou pa ka di l, paske li konn twò terib. Men m ap swete ke se yon bagay ki vrèman pa t yon bagay ki politik e m di nou poko politize l, pa politize l, paske li pa, li poko sa. Kite m fin mennen envestigasyon an, e menm si yon jounalis, bon, byen ke isit nou pa gen jounalis envestigatè, paske nèg yo se voye monte, pwopagann, nèg la just gade oubyen nèg la yo di l tèl bagay, brrr, li lage l nan live li oubyen nan yon emisyon, epi se apresa w tande pwoblèm. Mwen m pa konsa, paske m se elèv Bernier Sylvain, m se elèv Valéry Numa, m se elèv Julien Lepers, epi m se yon modèl nan kesyon denfòmasyon. Se sa ke m t ap toujou yon trè jounal, yon trè bon jounalis politik, paske mwen bay enfòmasyon ki konfime, mwen bay enfòmasyon ki nan nan lojik metye a, ki respekte tout kòd deontolojik metye a. Se te enfòmasyon sa, m prale. Oh! Apa m gentan rive 5000 moun? Pandan m ap gade a, m byen, m rive 5000 moun wi. Fernando! Ou anba live lan, m pa konn si w la ou pa ekri. Antouka, konpliman Fernando, konpliman paske ou lave lè a. Ou lave lè a. E konpliman tout moun tou k ap fè anpil efò pou rive. E nou konnen fò n kenbe ti bagay la. E pandan nou panse m fini an. E si pandan n ap desann pou 4900 epi m di oke, men bon nouvèl la. E n ap retounen monte ankò. E toujou lave men nou. Toujou lave men nou paske se konsiy otorite yo bay. Men antretan, anvan m ale, vrèman anvan m ale, apa m tande premye minis lan di nan radyo avanyè, moun yo di k mouri nan kowonaviris lan, e li poko konnen, e y ap mennen envestigasyon pou yo konnen si se vre. Mesye o, premye minis Jouthe, m renmen w anpil. Ou konn poukisa m renmen w? M renmen karaktè w. Men, brother, pran yon pòt pawòl non, man. Paske w ap fè anpil dega nan kominikasyon primati an, wi. Ou fè anpil dega, man. Kouman w fè di bagay, kouman w fè repete yon bagay konsa? Epi m tande w di, pou sa n ap bay la Etazini poko bay. Kisa w bay, premye minis? An, ou poko gen, ou poko menm gen 100 moun ki teste, epi kounye a la ou. Pouvwa sa, gen de moun depi yo vin pale ou pa ka kwè. M ale wi, e Jean Hervé Oji, non, m ap just, m ap just fèmen, epi ou pral regade live la, epi n ap bay. Epi m ap tounen, wi. M ap tounen paske envestigasyon ap fèt. Ayman Junior Rigolo, 5000 moun epi m pa rete. Gen moun ki gen.